Kyèt, man! Gad yon bèl ti zwazo k ap vin pase la. Non, m p ap bay chans sa a, non. Salut, bèl madam. Salut, monsieur. Nou menm gason ayisyen sa yo, kòman nou fè ye konsa? Depi nou wè yon moun ap pase, nou toujou ap rele l sanske nou pa ka regle anyen pou li. Ban m di w, bon, jis si yon moun rele w li pa gen pou l ba ou, li gen pou l di w. Si li pa gen pou l di w, li gen pou l ba ou. Men m pa kwè si m rele w jis sa gentan bon pwoblèm pou sa. Sa kapab yon pwoblèm pou mwen paske nou toujou ap rele moun san rien à dire. Bon, jis ban m di w, m rele w, ou wè m, men ou pa konn kiyès mwen ye, ou pa konn si se pa yon bòs mwen ye. Konprann? Lè y ap pale w de bòs, gen de jan bòs, gen de jan tan bòs. Men annik m rele w, ou gentan riksone, bagay ou gentan trate m nan yon fason ou pa t sipoze trate m, ok? James, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm, kòman w ye? Mwen la. Depi lòt jou m ap chèche w menn. Oh, w ap chache m, bon m la m ye, m toujou nan zòn anba a la. Mwen m pase, m pa wè w. Oh, sa k gen la? Kòman sa w pote pou mwen la? Ou konnen, nèg poze, ou konnen nèg pa nan travay, nan Ey, ti fanm ou di m renmen anpil la, apa ti fanm ou an pa bon? Kòman sa? Ou pa vin pale madanm mwen mal la? Non, ti te m di w, zanmi m ou ye, si m wè yon bagay pa bon fò m di w. Madanm ou, tout kote madanm ou ye, tout kote jenn gason yo ye, li la, li la. Ki gen mari lakay li, li pa sipoze nan bak gason. Ou si se mennaj mwen ou wè? Wi, m si. Ou wè lòt, ou wè pandan w ap di sa, m ta, m ta fè w kenbe l menm. Lòt jou pandan m ap pase sou plas la konsa, m wè madanm ou a yon nèg. Men, jan m wè yo a, moun fò di de moun ki damou. Li apiye sou nèg la, sou epòl nèg la, epi l ap pale ansanm avè nèg la. Epi mal l ap pale de ou wi, ansanm avè nèg la. Non. Kounye a mwen menm m panse, m di konsa. Pa nan zye w avèk nan pawòl w ap di m ki pral pwouve m ke ou se yon bòs. Men atansyon, jis ou wè m, se pa nan zye m, se pa nan sa m di, ou pa konn se yon bòs. Men bòs la e de fason l ye. Se pa pou di pandan m wè la m di w m se bòs la, ou pral wè m pral vide lajan atè, m pral fè pil bagay, non, e pa sa. Jis nou apèn rankontre, ou pa konn kiyès mwen ye. E m pa ka di w m pral kouri fè pou ou. Konprann? Bon, sa ka rive ou di m ke w se yon bòs, men m poko ka kwè w paske m pa ta vle menm erè a rive m deja paske m pran kou nan lanmou deja. Waw, ou pran kou nan lanmou deja, anpil bagay pase w. Men jis, moun ki fo yo, e pa bòs la l ye. E bòs Jerem k ap pale avè w la, ok? Si w pa konn sa, m fè w konn sa. E bòs Jerem k ap pale avè w la. Mwen m prè m rezoud tout pwoblèm ou, ok? Menm gason, lè nou fèk wè yon fi ap pase, nou toujou prèt a ofri vi nou pou li, ba l tout sa l posede. E poutan lè fi a avè nou, nou pa ka itil li anyen. Bon, ou konnen nan dènye tan sa yo, m te nan yon travay, yo te vin kanpe m nan travay la, men chak tan manzè toujou gen yon bagay l ap ban mwen, m gentan, m sispèk sa. Paske manzè, li pa t konsa menm. Sa vle di detanzantan m gen yon bagay nèf, detanzantan m bezwen yon bagay pou m achte pou li, detanzantan m bezwen kòb pou m bezwen, sa vle di gen yon moun k ap chache yon pretèks sou mwen pou l ka kite m. Ou wè sa w di m nan, m p ap di ou menm ki di m sa, men m gen mal sou manzè di egzakteman m di sa. Pou m di sa l fè a m pa renmen l. Ou konprann sa m di w la? Epi sa l ap fè m pa renmen l paske mwen m pa ka, jèn gason m ye m pa ka renmen yon fanm, si w pa renmen m m pa ka avè w. Ou wè pandan w ap di sa, ou prèske pèdi madanm ou. Paske madanm ou m wè l pa bon moun. Li pa sipoze fè w bagay sa, menm si ou te nan yon travay li kanpe w, men li pa sipoze ap fè sa deyò a, fò l pran pasyans pou ou, lè w konn gen, ok, li konnen w konn gen, kan w pa gen, e pa lè sa pou l ap vin fè tenten sou ou. Bon, mèsi anpil paske e pa tout moun ka, bon te ou wè l la paske ou pa menm yon moun menm jan avè l. Ou konprann ki fè w di m sa. Mwen m pap si tèlman rete non paske depi lòt jou m ap chèche w pou m di w sa. Fò m fè w konn sa, paske mwen e fanm m ye. Chaje. Men genlè m rive kote m ta prale a. Waw bon m di w jis m pa di w rive nan paradi men jis m pa di m ap ka fè pou ou a 100 pou 100 men mwen 75 pou 100 m kapab ede w. Ou konprann? Mwen 75 pou 100 m kapab ede w. Men m pa konn si l ap posib, si sa p ap deranje w ta ban m nimewo telefòn ou. Non, pa gen pwoblèm. E vre? Mwen mete l la pou mwen, silvouplè. Dakò. M ka rele w nenpòt lè. Wi, ou kapab. M ka ekri w nenpòt lè tou. Pa gen pwoblèm. Li ok, jis m pa kenbe w plis nan pale a, paske m wè w t ap pase, ou di m ou prese. Jis, mache ak Bondye. Ok, dakò. Yon pwochèn fwa. Bye, an menm tan. Ok, ya. Pa janm gen nimewo telefòn mwen, pa bliye rele m. Non, pa gen pwoblèm, n ap big up ou, ok? Dakò, bye. Ya, ok. Ya. Kèt, mesye. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. E pa m pa janm wè w piti. Mwen anfòm, mwen la wi. Sa w regle menm? M pa janm wè w ditou non. Ou konnen m lakay la, jis m pa sòti, lari a tèlman cho, m pa tèlman sòti. Oh oh. Kòman mari w ye menm pitit ou? Li trè byen wi. E pa w? Ou konnen nou la, nou poze, n ap swiv. M pa wè w menm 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 non, w ap fè bèl moun. M la wi. Aprè sa, sa k regle w menm manman? M pa tande w menm non. A ou konnen, m jis poze lakay la, m pa fè fò non, m pa soti ditou. Paske ou konnen mesye a m t ansanm avè l la te vin kite kay la. E vre, tèt chaje. Kisa menm? Pitit wi, jan w tande a, paske e konsa m rele l, tout pale m pale ansanm avè li, li di w l pap tounen, bagay, non lavi sa ou pa ka ap achte figi gason twòp. Paske e pa anyen m te fè l. Men ki pwoblèm ke ou te gen ansanm avè l konsa, jis M pa gen anyen avè l, jalouzi, l ap pede fè fanm, m ap pale ansanm avè l, ekri yon seri mesaj sou telefòn, kounya pandan m ap pale avè l li ostre l pran bagay li, pran rad li, l ale. A tout m pale ansanm avè l, li pa vle tounen, sa m fè? M kite l. Men monchè, pale ansanm avè l, pale ansanm avè l pou l ka konprann. Bon, epa m pa janm wè w menm ditou, ou pa janm vin lakay la menm. Mari w pa vle w mache, ou damou? M la, m pa sòti. Nan lavi sa a, sa vle di pou m avèk yon moun, lè m t ap travay, m t ap ba ou, m fè tout sa m kapab pou m ba w. Pou kounya, poutèt m p ap travay, Ben ok. Fò m wè l, fò m mande l, fò m mande bay sa, si l renmen m, li renmen m, li pa renmen m pou nou bay vag sou sa.